Cheri, ou pa e bèl ti granmoun w ap fè. Bèl ti granmoun m ap fè wi, pitit mwen. Ouf, ou konnen, m fatige, m sot pran plen solèy sa. Ok, solèy la anpil la deyò a. Apre sa? Sa w regle, sa w fè? Manman, m pa fè anyen non, ou konnen, Pòtoprens lan pa bon. Pòtoprens lan pa bon. Moun pa ka fè okenn pa. Ou konnen. W ap viv bò kot fanmi papa w, yo pa fè pès avè w? Oh, pa fè pès, man. Ou pa fè ti mennaj, sa w regle? Manman, ou konnen m pa ka fè ti mennaj, ou konnen w la. Eh, anba redi. Kenbe kò w wi, pitit mwen. M ap kenbe kò m wi, ou konnen fò m leve w atè a, e sèl. Wi, pitit mwen, ou konnen se sèl ou menm mwen gen m alèz ansanm avè w, e ou menm ki pou degaje w deyò a, pou fè sa ki bon pou ede manman w. Oh, bèl timoun. Bon, ti tann mwen m ba l ou non. Apa w ap meprize m? M pa meprize w non. M pa t konn si te gen bèl timoun sa yo nan zòn nan non. Se vre. Kòman w ye menm? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Poukisa w reponn mwen nan dan konsa? M pa reponn ou nan dan non mesye. Apre sa, kot tant Pepe? Non, tant Pepe te la. Ou konnen l pa fin chita lakay nèt. Ti gason sa? Li bò kay Dodo a. Sa pa janm chita lakay li non. Li pa chita lakay non. Bagay yo tèlman rèd la. Ok. Ebyen, kòm Jack Pepe e frè m, m ap fè w rive anba. Wi, ou mèt rive anba, w ap jwenn li kay Dodo a. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou pa gen pwoblèm pitit fi m. Ebyen ok. Ok pitit mwen. Kite valiz la wi. Ou mèt kite valiz la la pitit mwen. Ou konnen tout afè w anfòm. Ok. Ok pitit mwen. Ok pitit mwen. Talè w ap vin la. N ap wè ankò. Ok. Zòn sa genlè bon wi. Men aprè sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi pou ou. Tout bagay anfòm wi. M genlè deranje w sou wout ou. Ah wi. Paske m wè m ap pale avè w, ou plis pa anvi rete pase m. Oh paske m prese. Ou prese ki bò w prale konsa? M al kot mennaj mwen. Oh, enben, antouka m pap twò kenbe w, men m te vle felisite w kanmenm. Dakò mesye. Ben, bò isi w rete? Ah wi. M ka wè yon lòt jou kanmenm. Pa gen pwoblèm non. Men m ka konn non w? Fendi. Fendi. E ou menm? Danilo. Dakò, mèsi. Ebyen ok, men n ap wè ankò. Dakò, mèsi. Se bon, zòn sa gen bèl timoun. M la nèt. Lontan yanm te konn fè grenn. Woy! Sa k gen la? Apa poko, apa poko, ou genlè poko prepare w? Prepare m pou kisa? Nou pa pral priye, nou pa pral priye ka moun, ka moun dèyè? M wè pran kòmsi legliz, kòmsi bay levanjil la kòm lekòl. Sa vle di kò w pa konn fè w mal? Sa kè m gen, e, poukisa? Kò w, kò w. Èske kò w pa konn fè w mal? Chak jou w leve, dèfwa m pa menm konn si m konn si w pa ale, ou vin la nan mouda moun o wi apa m poko prepare m, jodi a m pap fè yon pa non kòk. Se bon misyon Bondye ban nou pou n akonpli? Misyon Bondye te ban, kote yo te wè Bondye ban nou misyon? Nou chwazi pastè, nou chwazi pastè. Dayè mwen, m pa wè sa bagay sa kòmsi prèske itil mwen non. Pito m te ret nan ougan wi. Malgre nou pa m te touye yon moun, li touye yon moun. Genlè se yon vye dyab ki gentan antre nan tèt ou la. M wè kòmsi w toujou ap pran sa o serye kòmsi se yon bon pastè. Genlè wè se yon pastè. Kounya la nèg sòt tankou kadyak. Shana! Sa w fè la menm? Ou pa fè manje non? M poko fè manje non, m pral fè manje talè. E Schneider te vin la wi. Sa l te vin fè la? Li te pote yon bagay pou ou. Sa l ye la? Ou kwè ou pa renmen Schneider? Kòman m pa renmen Schneider non? Ou pa renmen Schneider? M pa renmen Schneider. Ou pa renmen Schneider li pote kabrit pou ou? Ah m te kwaze avè l wi lè m ta prale a. Oh l ap pote kabrit pou mwen. Bagay sa yo. M panse e blag la fè kounya m di vin avè l. Ah ah! Tout sa m fè yo la, tout sa m gentan fè lan djak la. Ou pa konn anyen nan bib kounya la moun ap mache kòmsi pou nou wè kòmsi se pou yon djòb wi m pran mwen m wè lè m wè map fè djòb la l pa rantre m anyen mwen menm m ret nan mwen Dayè apa de kòmsi ti kal manje kay moun kòmsi nou patisipe. Ou janm wè yo ba nou 25 goud. Mwen menm, Ou imajine w, ok, vous imaginez vous, si se tankou bay gangan oubyen nou t ap jere, lè konnya kòmsi nou pa gentan chaje kòb. Depi w kite levanjil la ou pran. M pa kite levanjil non, men m di w jodi a la m pa santi kò m. M pa ka. An ou pran levanjil la pou yon travay. An ou pap chaje anyen pou w fè kounye a w annik pran levanjil pou travay. Ou menm jan w ap fè a la ou chaje yon bagay pou w fè? Oh, ou wè m bay tout moun levanjil la jan m dwe ba yo l? Lè m al priye a moun yo, lè m ap pran sòm, ou pa wè m pran ankenn sòm non. Ou janm pran sòm? Ou pa menm konn ankenn sòm non. Maten an la kòk, m pap ba w manti baz la. M pa santi m. M pa santi m ka M pa santi m ka bay baz menm. Ou pa renmen avèk Schneider Dora? Madanm, m di w m pa renmen avè l. Si m te renmen avè l, m Si w pa t renmen ansanm avè l, li pa t ap janm pot kabrit pou ou. Anben kabrit la l pote a, li te gentan di m sa wi, l ap pot ka, l achte yon kabrit pou mwen. M di enben si w achte yon kabrit pou mwen, pote l pou mwen. Mwen m panse ranse l ap ranse, o si l fin ban m kabrit la, fò m ta tou renmen avè l, fò m ta tou sezi. M di enben vin ak kabrit la, m panse manti, m di depi l vin ak kabrit la m ap renmen avè l. Kounye a sa w panse, sa m ta fè ak kabrit sa a? N ap manje l oswa n vann li? Li di m konsa, li pase anpil mizè avèk kabrit la anvan l pote l pou tèlman li vle fè w kado kabrit la. M panse se ranse l ap ranse. Ou konnen depi lè m te fin pale avè l, depi lè w te fin pale avè m nan, e jodi a m resi kwaze avè l. Epi tou lè m t ansanm avè l, li pa t janm konn fè sa, men m pa gen chans, ou gen chans ou menm. Mwen, nan tèt mwen, m ap di konsa pou gade vòlè l vòlè l non. Li, non li dim li pa vòlè, li di li pase anpil mizè poul pot kabrit la byen petèt m pa konnen ou pral konnen. Hey! Tèt chaje. Kote li? Ebyen, apa l anba a la pitit, li mare l anba a pou ou, li dim kou vini fòm dil li pot kabrit la pou ou. Sa konnen m pral fè madanm. Ann al fon sèl priyè ka dam. Me baby, me madanm. Bonswa. Bonswa. Kounya, ou wè? Ah, ou pa ka pa peche vre. Ou pa bezwen chita sou mwen. Ou pa ka pa peche. Non, m pa t ap chita sou ou. Ou wè l renmen m, wè l pa chita sou mwen, li di l pa t ap chita sou mwen. Kòman w ye? Pou l pa kraze m. Ah, bay jès timoun sa m rayi avè w la. E pa pastè m ye, pa bay pastè nou, e pa sòm nou t ap repase ansanm la? Se preche nou pral pare nou la. E preche n ap prepare nou la pou n al preche la. Wi. Kòman w ye? Ou manke pa jwenn mwen la. E vre? Ah bay timoun sa m rayi avè w la, m ap fout kite avè w wi oh. Li te konn yon granmoun wi. Li t konnen. Li byen mete w nan fas granmoun menm jan avè l. L ap ban m matirite. Enben pa yon lè pou l granmoun, toutan l ap ret timoun. An bon w ap fòse l granmoun. Kòman w ye? Ou bezwen l granmoun, ou bezwen l granmoun. M ta pral pase lakay ou. Ou wè kòmsi Bon depi avan yo pa janm depi nou fin renmen, ou wè depi nou fin renmen, kounye a la m pa al veye manje lakay ou. Ou wè m ap granmoun. Wi pa vin manje lakay Li plis pran pou ti grangou. Pou papa m pa pran pou ti visye. Pou papa w? Wi pou papa m pa pran pou ti visye. Ou pa di ti m di. Swa n vann li pou n met pwovizyon nan kay la oubyen nou manje. E pa manti vre, n ap vann li wi, paske pa gen anyen non. E vye lam sèlman moun ap manje fò nou achte nou ti diri met la wi. Paske w konnen si n ap plede kite l la ou konnen baryè sa nenpòt moun ouvè l. Wi. M pa ta vle pou yo ta vòlè l la. E sitou ou menm ou dòmi di. Epi m deja pwomèt li depi l pot kabrit la m ap renmen avè l. Pa okipe l lòt semèn nan e bèf k ap al vin nan madanm nan poze. Enben w ap renmen avè l? N ap depla menm ou mèt poze w. Se pa renmen ki bagay sa m manje je. An l ap fè tout sa yo pou ou p ap renmen avè l? Enben pito m te konsa mwen menm. E ou gen lespri. E konnen w pa konn Dora sa tande. Konnen w pa konn Dora sa. Hey tèt chaje pitit. M di w lòt semèn nan e bèf k ap bon sou ranse machin ka rantre la. Tout ti kòb bon mwen yo m pral fè kòmanse sanble yo la wi. Lòt semèn nan w pral tande m nan lòt kay. Mwen menm, kòm mwen menm sa pa t janm vin a lide m mwen menm se yon egare m te ye m t al tonbe damou. Si m konnen e mannigèt mwen m te mare m te fè konsa. Non kon di sa cheri pa gen damou gason. Dak Pepe te bat papa w ou pat konn. Nou tou lè 2. Nou tounen nan bagay sa ankò? Non. E. E sak fè papa m pap janm asepte w pou mwen an wi. Tout di yo sanble kòb pou achte sèkèy pou patnè a. Avèk Mikini. Kounya la m di l konsa li ka fè m kite avè w kounya la. M di l li ka fè w kite m kounya la m di l non. E ou pap kite m. Ou renmen m kounya la m di. Paske m renmen w lè pa paske m renmen w pou m ap dakò ap fè papa m nenpòt bagay non oh oh. E pa mwen, trak. Trak. M di trak non lè l pran bra m redi l nan moun nan men l e e lè m gade m wè l fout pè yon vye kout baton dè kou. Mwen menm sak fè m poko mande Bondye padon. Sa li menm li pa janm pa sou djèl. E pa pou sa ki fè m poko mande Bondye padon. M gentan wè m nan kont a papa w, m kouri. Li poko fin fin avè m. Apre sa, m gen lè vini, m potko jwenn avè w. E veye m ap veye pou w moute sou mwen. Pou m ka tou mande fon sèl mande. Si m moute, pou m ka tou fon sèl mande padon. Ou ta pral nan goumen avèk. Si m moute sou, sa w ap fè. Ou pa vin la, fason m resevwa l. Mwen m te gentan di w sa, m nan levanjil, m pa pral. Ou ta pral bay, ou ta pral bay Fendi kou, ou pa konnen, ou pa konnen Fendi e madanm mwen li ye? E se jis depi w ban mwen, men mwen pa gen damou gason, ki bagay m pral damou gason? Depi w kapab fè l pitit kòm mwen menm li pa avè m ankò, e w gen, e w gen tout e bagay sa yo nan panse w pou fè, Sa pou l ban mwen an pou m avè l la, l poko ban mwen. Sa poko yon ti kabrit sa m ka achte sa, ou konnen m ka achte sa. Ti kabrit sa m ka achte, m ka achte sa yon ti kabrit twouve gèlè kou men ou mèt yon ti kabrit mouda zo wi pou wè. Li pa gwo kabrit men nou pat genyen l tou baz. Nou pat genyen l kòm nou te byen pa gen pwovizyon la m pa menm kwè gen diri anndan. Ebyen ok pitit. N achte bagay pwovizyon met anndan. Kòm m pa konnen, si w ap ale avè l pou di l mèsi, li. A ou konnen m soti Si w wè l fè, si w wè l fè tout sa yo la konnen l renmen w vre. A l ka toujou renmen m pral chanje m nan mwen anndan. Mwen menm e tire m pral etire rad sou mwen m ka al fè manje a. Ok madanm mwen ap fè manje a. Ok baz, dakò. Yes, ye. Schneider pot kabrit pou Dora. Enben Bondye di baton k lanmò avè l ou pare kou wi. M bat, m al lòt bò papa l fè yon frekan avè nou. Kounya la, m gentan konnen e papa l li ye, li pral dèyè pou l vin gen bèt nou. Kounya m ap tou mande yon padon global. M fè l antre tchouf tchouf ladan l. Li pral kite avè w. Ou pa gentan wè l pral kite avè w? Poukisa? Ou wè kòman l ap gade w? Sanble ti bebe oh oh. Ok. Men antan konpasè, l pa sipoze ap pede. Men pwojè m pou ou. M pral m pase nan pwojè. Tank Pepe mèt la, ou si ou konnen. E ansanm n ap travay. M wè m pral pale pwojè m devan w. M pa t ap toujou konnen. M t ap di l wi dyòl mwen. Alè, lè, Nan lè w t annik bo, w pa t annik vin ou di m ou gentan bo. M pa t fout di w pa di tank Pepe sa. M pa di l sa anpil non. Bon m di w. Mennen pwojè m la, mwen gentan kòmanse ap sanble kòb. E pou m fè legliz la. Kounye a la m t ap bezwen kòmsi pou kòmanse lè nou pral preche, pou kòmanse ale avè nou. M pa nan bagay sa. Sa e pwojè m. Kòmsi kounye a la pou yo wè. Lè fin, lè w pral preche ansanm avè l, fè l mare tèt li. Non, lè w imajine. E pa pou, e pa kòmsi pou sèl levanjil pou fè l mare tèt li a non. Bò tèt li kòmanse kale. Ou imajine w kòmsi lè m fin tonbe nan vye kay a madanm sa, nan nivo l ap bat mwen la, nou poko menm nan kay. M pa ka brannen non. Depi w marye avè l. M be bay ti bebe sa pou etire non. M ap pale avè w m wè atè wa sanble e ti bebe w ye. Wi! Wi! Kiyès sa wi? Oh, vin non pè a, oh oh, kay pou ou. Zanmi oh. Mezanmi. Sa fè lontan wi. Oh oh, ou pral ban anyen? M pral lage yon ti dlo sou po a la. A pa w gen dlo la? Wi. M pral lage yon ti dlo sou po a la. Mwen t vini wi pè. Chita non. Kòman w ye menm? Amen! Se yo la cheri nou la gasadje, n ap lite, n ap doubat. M pa wè w menm non. Ou genlè te nan raje pase. Monchè m te nan bouk la la, m ta fè kanpay la. M wè tèt la gen fatra. Ou wè gen fatra? Wi. Oh, oh, fè tiye pou mwen non cheri. Oh, oh, mèsi sè mwen, mèsi. Kijan w ye menm sè yo la? Ah, ou konnen nou la, n ap gade. Kijan w fè tèt ou la? Ah, ou konnen. M pa konn si e sa tank manifeste nan mwen, pè a, m pa kache di w. Wi, kounye a la e pwojè m wi, pou m te sòti ansanm avè w, kòmsi pou n al nan misyon. Lè nou, misyon nou se mache kay moun. M pa nan bagay mache kay moun. Wi. M pa ladan l. Li poko ka madan pastè non. Ou wè son la madan pastè. Ou pa renmen gade pou wè. Gade. Lè fini ou pa ka ap mete ti bout bagay sa yo pou vin lakay mwen, w ap mete m nan tantasyon. Gwo jip pou m mete? Wi. Anben achte yo ban mwen. Lè w vini a ti bout bagay sa yo. Achte, ou wè pa jip ou bezwen m mete, achte jip ban mwen. Wi. E jan m di w la, m gen pwojè m ansanm avè w. Kòmsi pou nou, pou nou fè yon lavi serye. Fò w kòmanse nan preche, priye a moun pou m fè M pa nan legliz la. Bagay preche priye w la. Di men di li p ap ka madan pastè. E avè m te renmen sou moun nan kòlè lè y ap pale avè w. Deja gon kote nou konn al priye deja gon moun k ap bagay. Jak Pepe konn renmen. Kote w konn al priye gen moun k ap bagay la? Ki moun sa? Ki bò tak? Lè n al priye, lè n al priye kote yo. Ki bò? Pa gen moun ki konn ap pran pòz yo? Ki bò? Pòz? Enben, jan w ap pran pòz la la, ou. Pa manyen m, Tak Pepe ap pale. Men Tak Pepe ap pale, m ap tande Tak Pepe tou wi. Jan w ap fè moun lan la, si w ban mwen yon koulè w peche. Bagay yo rete nan menm yo egzajere. Ah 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 men ou nan baz yo? Non ba oh, ou konn depi lontan m te kite bagay sa. M pa nan bagay sa. Non, ou ka toujou sa. Si jan tèt ou ye a la trake konsa la, ou ka toujou sa. Non, m pa nan bagay sa ankò. M pa konnen genlè e satan k fè m fè l. Cheve a gentan pouse la wi. M ap Satan ki fè sa. M ap penyen demen. Satan ki fè sa. Satan ki fè sa. Ebyen m gon pastè la ki ka dirije sa pou ou. Wi li te vin priye avè m e sa fè m kòmanse wè m met jip e pantalon ki te sou mwen kounya. Ou mete jip? Wi jodi a la e jip m mete. Wi. Ou gen bèl ti jip. Bèl ti jip. Ou gen bèl kilòt tou. Depi ou vante. M pa met kilòt non. Hein? M pa met kilòt non. Kilòt yo fin chire pè a fò ta achte yon de mwen. Ou pa gen kilòt ou di? Non. Ban m wè. Pè a bay anndan bon e deyò nou ye. Aprè, aprè, aprè m a moutre w. M ap gentan moutre w pè. Non, kòm mwen tou la, se tou, se kwit se kwit. M ap gentan moutre w, men ou twò cho pè a. Lè fini tou ou pa ka antre konsa. Nou fò gen bagay nan men w. E ou pa ka ban m kou. Ou konn poukisa m t ap ba ou l, m t apre sa m t ap mande Bondye padon. Bondye di bato k lanmò sa avè l ou pa rekou. M t ap ba ou l. M t ap ba ou l pou alèlè trak pepe. Bondye di bato k lanmò. M t ap ba ou l pou alèlè. Bato k lanmò, bato k lanmò avè l ou pa rekou. Sa pou fè bato sa pou bay Fendi kou? Ki, pa pale avè m. Di m non. Baton sa pou lage bò tèt Fendi? Mon se ti diskisyon k ap fèt baton gentan kenbe nan men w. Bò tèt kiyès ou pral lage l? E pa avè m lan kot? M pa t menm vle ba w kout li menm. Ou wè kòm ou gon vye kout baton? Bon m met sa la. Mwen kòmsi m wè m gentan gen gwo san, si m wè yon kadè m vle peche. Mwen m vle, mwen m vle ap mal franchi nan levanjil la. W ap manipile levanjil la wi. Di m bagay la non. Ebyen bon m di w non. M ap pase, m ap pase pale ansanm avè w. Tou di m sa w ap di m nan. Mwen avèk Trak Pepe la nou pral priye. M ap pase. Kòm m tande w gon kote w konn ale, m ta swete. M pa gen kote m konn ale. Bagay, m pa nan fè, m pa nan, m p ap twonpe w, m pa nan lòt mennaj. Ou p ap twonpe m? Si m konnen w twonpe m, sa pou m fè avè w? Men, jan w konn abitye fè m nan, bat mwen. Ok cheri. E dat w ap bat mwen? Non. Ban m, hein? Ou pral wè kounya. Oh non, ou pa ka pa wè. Ou konnen kay pou ou pè a, antre non. Ou pa ka pa wè non pè a. Ban m Hey! Mezanmi! Se yon lèt! Gwo bagay wi. Ala chat gen ka, ala chat la gen plim mesye! E ba di m pral raze yo. Ou pral raze yo? M pral raze yo. Hey! Mezanmi, mezanmi, se yon lòt, se yon, bon, se yon lòt, bon. M ap la chak jou. Mesye, m wè si yon chat ki gen plim konsa se yon lòt. Bon, sa e pa plim la, mwen m sote tèt yo. Mezanmi! Si m pa t sote yo menm, ou t ap rele anmwe. O Letènèl Jezi, ki kote m te ye tan chak sa m pa janm vin la? Hein? Ou pèdi, tout ti mesye yo pase ou pèdi. Ah men kòm mwen tou la, banm tou pase. Non, ou twò cho pè a. N ap pran randevou. M ap bat ou, m ap kite avè w. Moun ki ka madan Non, pastè a. e timoun mwen yo pa nan banm de pèn a la fwa. M fè dezòd ou kale m, apre sa ou padone m. Anben ok. Depi w twonp mwen, depi m ta konnen w a yon fanm m ap bat ou. M ap. Ajenou w ap met devan m pou m kale w cheri. Ou poko bon pou pastè. M poko bon pou pastè. M poko bon pou pastè. M pral nan vakabon, m pral nan mache kòve gouma fanm. Ok, m ti mwen menm ou ta pral dakò m al kare al gouma Fendi. Ou mèt tou al jwenn li, ou chita lakay li al ba w manje, epi ou tou ret avè l. Jan l ap pale a la. Ou poko bon pou pastè. Ou mèt kite m nan djak la. Anben bon, bon pa pran l ou menm, epi achte fig ou mwen depi w ta fè, e nan tèt m t ap bat ou sèlman. Anben, anben pa pou san rezon k fè m di m ap tou mande w padon global la non. Sa l gen a bout bwa l la la? Ou mèt ale. Sa w gen a bout bwa w la la? Ok, ban m on kou. Non, Men mwen. Ban m on kou. Wè. Ou gen l'impression si t fout on kou m ap remèt. Ban m on kou. Ban m on kou. Wè, ni papa l, ni fanmi l yo, wè yo tout bezwen vin fè m peche. Wè Joseph ap pale avè m pa janm tonnè kraze m tap fè Joseph. Mwen, depi m peche, m peche. Ou pèdi nèt pè a, ou pèdi nèt. Han m pèdi. Ou pèdi. Tout ti mesye yo pase, ti mesye yo banbile men kounye a m chanje, si m fè sa avè w e sekrè. Men sa w ap fè, avan w chanje a, ban m fè yon kout. M gen non m gentan chanje, m ap, se yon bagay sekrè m ap fè avè w, konnen m gon moun kounye a, m gon mesye kounye a. Li pa la. Men m ap ba w jou pou w vini an, ou konprann? Mesye, sè Yolande. Bon, an nou kite sa sè Yolande. Wi. Rezon fè m pase la, se pou m di w, mwen menm m pral chèf. Ah, nan kisa w pral la menm? Oh oh! Lapolis oubyen? Non, se la m di w chèf la, m pral kazèk. Kazèk bouk lan, dirije bouk lan, kontwole bouk lan, kòmsadwa. Men jan m wè a la, ou pral kazèk la. Bon, kòm m tande pale de Ton Plim. Ki Ton Plim sa? Ton Plim se zafè pa l l ap jere. Ton Plim li menm se vòlè l ap kritike vòlè, pale vòlè mal. Mwen menm m pa ka pale vòlè mal. E bouzen tou wi, sa pa t fè m byen men m pa t kòm m pa t twò dekouraje. L ap pale bouzen mal, l ap pale vòlè mal. Mwen menm m pa ka moun konsa. Wi, e sa m ta Paske dèfwa lè w wè yon moun fè bouzen, se pa fòt li. M ap retire m. Ou t ap fè Joseph, sa Joseph ye pou ou? Joseph pa renmn mwen non. Bon, ou gentan ap di l t ap fè l byen. M ta pral byen avè l. M ta pral byen avè l. M ta pral byen avè l. Ou tou pa renmen avè l ankò pou sa? Ou pa renmen avè l. Ou genlè panse m al dèyè Joseph kounya la m kraze tout figi l. Ah! Nèg sa menm ki sot Pòtoprens. Wi. Nou pat nou pat goumen a Joseph la? Ou menm ton kapon, avan Onik vin lakay la, frè m nan ap pale m di w kanpe la w kouri. Sa m te fè? M pat sa m te fè? Sa m te di w m te fè? M di l rete l ap kouri. Bon, li menm bliye vès li menm. E mwen ki te pou li wè y ap fè manje ka sè Sonia l tou rete. Bon mwen mwen menm m pa konn sa pou m fè avè w. N al bay 2 prèch 100 vès ou di e le pwòp li pa pwòp. Banm banm di w. Ou wè ou wè l ap pale la. E pou li wi. M pat vle goumen avèk Mikenle. Tout lè Mikenle vin la. E mwen k kenbe Mikenle fè Mikenle pa ba l kou wi. Tande. E pou yon ti bebo e sa w ka fè. Sonje m di w, Bondye di konsa, Bondye di, kòmsi ou gen dwa, ou gen dwa fè moun wi, men depi w gentan jwenn pou fè yon kou fè l. Paske l te di l ap met tout bouzen deyò nan zòn nan, m pa kache di w pè a sa pa Bonjour chérie, depi w vote m la mon amour, tout bouzen ap rete. Epi m manke al fè kanpay pou li pou poukisa Tout vòlè pap tèlman kou kòmsi kou dèyè vòlè kou dèyè vòlè vòlè yo non. Paske map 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 ba yo travay pou yo fè. M te pè, m pat vle l mete m deyò nan bouk la. Non, pa pè cheri. Men sa w fè pou mwen, silvouplè rann mwen sèvis. Kòm mwen te wè sè Sonia deja, m te wè sè Tisè deja, m te di yo konsa monchè, mwen menm, mwen pral kazèk pou yo vote mwen, pou yo fè kanpay la mache pou mwen. Ok, m potko konnen men kounya la w asire. Tout ti mesye ki konn pase sou ou yo, M pral di tout sa. tout kliyan w yo, w ap rele yo, mete yo chita, pou di konsa, pè Chawa, le gran pè Chawa, le pèsonaj, pitit, Pitit li pastè, hein, ti neve l la entrak pepe dyak la, monchè nap bay bon sèvis nan bouk la. Bon sèvis, kounya sa w konnen la m pral fonksyone gratis pou m ka jwenn plis kliyan. Moun dèyè m. Men apre sa cheri m nan map met bagay nan menm. Met bagay nan menm. Tande wap m jere w deja a kòb kafe sa ye, a kòb kafe sa ye cheri m nan. M di, m di, ou te jwenn, paske Mikenle E nou de k te sou mwen, e nou de k te sou mwen, m te pè pou nou pa al fè kò sou mwen. Li kanpe, m mete l dèyè m nan. Li dèyè do m nan konsa epi tou Mikenly kanpe devan m nan. M di l kanpe la l ap kouri. M pa t gen fanmi la, e sa k fè m pa t vle batay. Yo di kote w pa gen ras, kote w pa gen fanmi, ou pa goumen la. M gentan wè w. M pa nan goumen. M gentan wè kòmsi ou p ap ka tèlman twò bagay. M ale wi. Pa gen pwoblèm, m ap pase lakay ou. E pa lakay ou, m pa pral lakay ou, Mikenly sou moun. Di l lè l wè m. Depi w tande, depi m nan chemen m ap fè w. Wiloup, wiloup. E mwen menm. Wiloup. Tou pale l lè l wè m wi. Pou l pa vin pran pòz li. Pou l pa vin pran pòz li ansanm avè m. Ni Mikenly, ni papa l, m ap tou, m poko ap janm ap mande padon pou m ka tou mande yon padon definitivman. M wè sou touye youn wi. Wi. Ban m di w non. M p ap touye youn, m pa benyen peche nèt. M pa t sou pati jodi a la non. Men, kote m pral preche a la, se m pa konnen si lide m ki di m ale, si Bondye, m ap oblije ale pase. Wè, e wè sa w fè m wè a la, m ap fè w pou li tou wi, apre sa. Wi. Tande, ebyen gade nou tande cheri m nan. Ebyen m kontan wè w wi. Men mwen tou wi. M ap tann ou wi. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri. Wi m ap tann ou, m ap tann ou. Mezanmi. M ap tann ou. Ou ta fè m wè ankò? Nou mèt ale, m pa di w n ap pran randevou tou a chofè a. Enben ok cheri. M pa konnen si w dire moun dire m renmen. Kiyès? Moun dire. Hey, mwen poze w cheri. Mwen bwè bwè kochon, mwen bwè zo devan. Cheri m ale tande sa. M ap tann ou wi. Mezanmi. M ale cheri m nan. Antouka byen benyen wi cheri. M pral byen benyen m ap tann ou. Wi. Mezanmi. E depi m ap pase lòt bò a, m toujou pran bon ti sant vyann. Ann ale. Ou wè ki bò? Wi. N ap annik fè la. Kay blan. Ann ale, n ap annik fè la. Gon kote m te kite yon bagay, wi. Nou ka al bagay la, wi. Ki bò? Kote m t annik prale m tou bliye bagay la. Moun sa yo e moun grangou yo ye. Depi w wè yo fè manje pou yon semèn, yo la pou lòt semèn. Kay blan m prale. Ann al kay blan. Ann al, kot bib ou? M ap pase pran l.